ou la lontan. Avan pastè a pale avè w, ou konprann mwen, ou konvèti lontan. Se pa gade w, se pa ansyènte a, men se sentete a. Ayayay. Gade moun bò kote w la, di se pa ansyènte, se sentete. Di sa, se pa ansyènte. Se, di sa mwen souple, se pa ansyènte. Se, menm si l fache, di sa ankò, se pa ansyènte, se sentete. Paske w konn konvèti lontan. Men si w gade lavi w pou wè, pa gen diferans. Ou konvèti lontan men w bay manti pi rèd. A kot amèn nan fè la? Ou konvèti lontan men w still gen mari moun nan men w. A kot amèn nan fè la? Tout di pa kite m tounen isi ankò, m ap tou pale avè w bon fwa. Ou konvèti lontan men gade vi w pou wè, ou nan pònografi rèd. Telefòn ou se pònografi, konpitè w se pònografi, se sa sèlman w gade. Finalman w tèlman gade fatra w tounen fatra. Tande, m t ap di sa dènyèman. M t ap di sa dènyèman. Ou konnen si m di fèmen pòt legliz la la a, m pral tcheke telefòn tout moun ki la a. Ou konnen gen moun k ap pito goumen avè w ke w tcheke telefòn yo? Ou konn sa k fè sa? Paske l pa dwat. Moun ki pa dwat toujou gen bagay pou kache. A m bezwen amèn nan men 3 moun serye isi a. Ou wè moun ki pa dwat toujou gen bagay pou l kache. Si l fè erè la, l bliye telefòn li legliz la la, li pito boule tout limyè wouj nan lari a pou l vin pran l rapid avan w kenbe l. Paske legliz pa kanpe sou anyen. M bezwen amèn isi a. Pou m ta pastè yon legliz, pou m ta wè m gen yon frè legliz la, yon sè legliz la, pou gen telefòn, pou l gen kòd sou li, pou madanm ou pa ka konn kòd la, pou mari w pa ka konnen l, m ap sanksyone l. M ap sanksyone w pou malveyan. Kòman w ta fè legliz, frè m? Kòman w ta fè moun Bondye? Ou gen telefòn ou pou l gen kòd sou li, madanm ou pa konn kòd la. Mari w pa konn kòd la, sa w ap kache a, sa w ap sere a, hein? Lè w pa dwat, ou toujou gen bagay pou sere, pou kache, paske lavi w pa kòrèk. M bezwen amèn isi a. Se moun ki pa dwat ki toujou gen bagay pou sere. Moun ki dwat, lavi l se yon liv ouvè. Men lè w pa dwat, tout bagay w sere, w toujou gen yon kout ki nwa fè. Pou yo pa fin konprann ou, pou yo pa kenbe w. Lafwa entèlektyèl fè kretyen ap sèvi Bondye se vre, men lavi l pa kanpe sou anyen. Kòman w ta fè kretyen frè m epi pou tout vi w se pònografi w ap gade tout vi w? Kounye a m konnen pandan m ap di sa la gen nèg k ap di yo lè m pa gade la kòman m ap fè konnen pou m fè l? Blofè. Se sèl bagay yo pa bezwen aprann ou fè. Wa di m ki kote Kayen ak Adan ak Èv te aprann fè l ki fè yo ban m Kayen yo ban m Abèl. Ki bò yo te aprann fè l? Ki bò Adan e Èv te aprann fè l? Kiyès ki te montre yo fè l? Lè w gade fatra, w tounen fatra. Paske lè w ap gade l, moun w ap gade a se li w dezire. Ah, m bezwen amèn. Finalman, li vin fè w yon moun ki sansib a la kachèt. Depi moun pwoche bò kote w, ou gentan vle pati. Sa k fè sa? Ou tèlman gade fatra, sèvo w tounen fatra. Paske sa w gade, se sa w panse. Or que vous êtes ce que vous pensez. Sa w panse, se sa w ye. Dans l'évangile de Jean chapitre 3, Bib la di gon nonm yo rele Nikodèm ki te yon imaj de la foi intellectuelle. Nikodèm, Bib la di, Nikodèm leve nan nwit al kot Jezi, Nikodèm le docteur d'Israël. Epi Nikodèm al kot Jezi. Nikodèm di, Mèt, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu. Paske pèsòn pa ka fè sa w ap fè la yo si Bondye pa avè l. Men remake ke lòske Nikodèm di nous savons, rappelons que Nicodème était un pharisien. Donk lè Nikodèm di nous savons, Nikodèm vle di nou menm farizyen yo nou konn kiyès ou ye. Men gade ki repons Jezi bay Nikodèm. Malgre Nikodèm di Jezi nou konn kiyès ke w ye, sa pa anpeche.